Pou sa, nou n ap ankouraje tout moun ki kapab ede, tout moun ki kapab pataje, ki vle pataje, paske pataj la enpòtan. Ou wè, premye prensip yo ban nou. Premye janvye nou kreye peyi nou. Premye janvye pa jou dlan pou Ayiti. Se jou lalibète li ye pou Ayiti. Se jou lendepandans li ye pou Ayisyen. Donk, Joyeuse journée de l'indépendance, se premye pawòl ki te ka soti nan bouch nou. Se pa t bòn ane. Bòn ane a vin apre. Nimewo 1. Nimewo 2, granmoun nou, fondatè, fanm kou gason, di nou premye prensip pou nou aplike pou peyi nou viv byen, se pataje. Sa w fè jou sa a, voye moso bay. Voye moso. E sa pa anpeche, m voye yon bòl soup lakay ou. Ou voye pou mwen tou, wi, jisteman. Wi, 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 se konsa. Wi, wi, wi. Wi, wi, wi. Non, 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 non. Te gon peryòd lakay mwen, m te gen omwen 3 ou 4 kalite soup ki soti nan 4 kay diferan ke m genyen, ke m ka manje pandan tout semèn nan. Se lespri pataje Se sa k konte. Granmoun yo vle nou konprann. Ke nou aprann e ke nou derape lane a avèk pi gwo prensip lavi. Dayè, se sa k kenbe w vivan, paske w fè pataje. Pataje. Ou resevwa nan men lanati, epi ou bay. Donk, prensip pataje a, se yon gwo prensip. Fondamantal. E se sou bit sa a Ayiti chita. Depi jou nou louvri peyi a, nou louvri l nan sans pataj. Anfèt, enperatris la te konn fè l 7 jou, du premye au 7 janvye. Depi solèy, premye limyè solèy la parèt, jiskaske limyè solèy la disparèt, fò soup la ap koule. E l te mobilize tout moun, madan kolonèl, madan isit, madan lòtbò, tout moun, pou nan kafou lakay ou, doum soup la toujou plen.